Mami? Mami! Cheri! Pote yon ti dlo pou mwen, silvouplè. Ok. Mèsi, cheri. Ou sonje lè nou te deyò a, nou t ap pale de yon sijè? Wi, manmi, m sonje. Se sa mwen vle kontinye pale ansanm avè w. Pa gen pwoblèm. Jèn gason Brezil, pitit mwen, lè yo rive isi an, yo bliye si yo te gen madanm Ayiti, yo bliye si yo te gen pitit Ayiti. Sèlman, yo wè jèn demwazèl isi bèl, epi yo kòmanse ap tcheke yo pou yo ka gaspiye avni yo. Se sa k fè jounen jodi an, mwen menm mwen mete ti tan sa a devan m pou m ka esplike w kòman sitiyasyon yo ye. Ou konprann sa m di w la, pitit mwen? Wi, m konprann sa w di a, paske lè papi m te soti avè m nan, se konsèy li t ap ban m, se de sa l t ap pale avè m tou. Ok. M panse ke nou rantre m, nou travay di, paske m vin la m wè kòman travay isi ye, lapli pa lapli, fredi pa fredi, fòk nou al travay. M wè kòb Brezil pa fèt nan vi liks, ou pa konprann? Se sa k fè whatever chwa m ta gen pou m fè, m ap mete w okouran, ni ou menm ni papi m, m ap mete nou okouran. M byen kontan w konprann sa, pitit mwen. Se sou sa papi m t ap pale avè m, li t ap ban m kèk konsèy. M ap eseye tande nou kanmenm, paske m wè vi a pa fasil menm, ou pa konprann? M byen kontan w konprann sa, paske depi avan mwen menm a papa w nou antre w, bagay la kòmanse ban m pwoblèm, paske w konnen m la, nou la yon bon ti tan, nou wè kòman vi yo ye, nou wè kòman bagay yo ye. Se sa k fè, nou menm, mwen deside pou m fè ti pale ansanm avè w pou w ka konprann bagay yo, lè w wè mesye yo, jèn mesye yo deyò a, pou w pa kouri sou yo, paske yo pral wè w bèl, bèl ti demwazèl, yo pral konprann, yo pral vin pale, vin ranse pou yo gaspiye w. Mwen menm m garanti w pitit mwen. Sou zantray mwen y ap pase. Tèt chaje. Wi manmi, whatever sa l te ye, whatever moun k ap koze avè m, bon, m ap jis mete w okouran, met papi m okouran. M p ap janm fè yon chwa tankou pou yon moun a de san ke w pa konnen, pou papi m pa konnen. Paske nou redi di pou nou rantre m isi a la. Ok pitit mwen. Ou te konnen kòman m te ye depi Ayiti, m pa kwè m ap vin la pou m vin fè nou pran wont. Ou pa konprann? Ok. M byen kontan. Pa gen pwoblèm. Dakò manmi cheri. Mèsi pou konsèy la wi. Ok pitit mwen. Dakò, pa gen pwoblèm. Mezanmi manmi, apa Brezil fè frèt? Jan w wè a wi pitit mwen. Maten an m leve la, e pa ti frèt non Brezil pa fè. Konsa fè fredi wi. Tèt chaje, m resi wè yon peyi fè frèt konsa wi. Kòman nou ye la? Epi manmi, mwen papi m ap antre. Ok pitit. M kite nou wi la. Antre. Ben wi, m fon ti antre la wi. Sa k ap fèt la menm? Ou konnen, m te t ap bay demwazèl la konsèy. Bon, mwen menm tou se sa ke m t al pale avèk li pou m eksplike l. E kòman bagay yo fini menm? Bon, nan sans li reponn mwen, m wè l konprann mwen. Li konprann nou wi. Ok. Li pale avè m byen, mwen menm tou m esplike l kòman sitiyasyon yo ye. Paske ou konnen nou isit avan li. Ok. Nou konnen tout kòman bagay yo ye. M t ap eseye esplike. Bon, nou, m pa konnen, paske mwen m pale avèk li tou, m pa konnen. Kòm se jèn, jèn li menm li k chanje kadè an kadè. Petèt li ke li ka chanje trè byento, men nou pa konnen. Ah, n ap priye Bondye pou l pa chanje. Ah, m priye anpil sou sa. Paske chak m al legliz, madanm mwen, se de sa sèlman m pale avèk Bondye pou m wè si Bondye ta ban m pitit fi m nan. Wi. N ap genyen batay la kanmenm. Pa okipe w. Nan non Jezi. Shelly! Jak! Silvouplè, vini m pale w. Anben oke, pa gen pwoblèm, m ap vini. Jak, men mwen. Ok. Sherley, jodi a mwen vle, mwen gen yon mesaj pou ou. Mwen vle, dapre sa ke mwen panse, mwen gen pou m voye w kay matant ou. E vre, poukisa? Bon, rezon ki fè mwen gen pou m voye w kay matant ou, paske mwen vin konfime nan vil la la, travay pa fasil pou fanm. Ou konprann sa m di w, ti sè? Ok. E mwen pa ta vle pou lavi w ta yon ti jan konplike, ou konprann sa m di w, paske travay yo, travay pa fasil pou fanm, li travay plis fasil pou gason. Ok. Ou konprann sa m di w? M pa gen pwoblèm, Jak, men ou konnen depi m tou piti, w ap pase mizè avè m la. M pa vle al kay matant mwen, m al pran desepsyon kay matant mwen. Bon, m panse se matant ou, se matant mwen, e m panse tou, anvan ke mwen gen pou m voye w ale, m ap deja rele matant mwen, epi pou m fè l konnen ke travay pa fasil nan bò kote m lan, m ap voye w lakay li. Anben, m pa gen pwoblèm non, Jak. Lè matant mwen pale avè w, sa l di w a fè m konnen. Ok, pa gen pwoblèm. Anben, pa gen pwoblèm non, Jak. Pa gen danje. Paske depi l fin planifye, jis m ap deja fè w konnen. Anben, ok. Dakò? Dakò, Jak. Ok. Poukisa Jak ap voye m kay matant mwen la? E, sa gen, ou konnen m te bezwen w, frè? Ann pale non, men. A, m lokalize w kòm ou la, men, monchè, e m tèks ou di men kote w ye, m vin jwenn ou. Sa ke m te gen pou m di w, men. Konnen kòman bagay yo ye, nèg te kite vil la, nèg rantre nan vil la kounya, men. Men kounya m wè vil la tèt anba, men, sa k pase, men? Kòm e bon patnè m ye, bon zanmi m ou ye, men. Depi lontan m konn kiyès ou ye, eksplike m non, men, sa k pase menm? Bon, monchè, vil la, bagay yo vin vrèman konplike, men. Alèd de maladi an, men. Ok, ok. Se tankou pou mwen menm, m wè se mond lan k ap fini, baz. Ok, ok, se byen. E sa k pase menm ki koz ou kite vil lan, ou tonbe nan vil lan? Monchè, gon pwovèb ki di w, kote dlo a koule pi fre, se la w bwè. Konn sa m vle di w lan? E, monchè, m kite vil la la, m desann se kay yon matant mwen, menn. Men matant lan ap bay move jan, menn, jan m di w lan. Se patnè m ou ye, menn, matant mwen ap, jan n ap pale ansanm ak dèfwa gen bagay moun ap, ou konn gen jès moun ap fè anndan kay la, menn. Se kòmsi li pa vle di w deyò konsa, men gon fason li ye ansanm avè w, sa vle di kòmsi li di w sòti, menn. Alò ke sa ke m t ap di w, menn, e m ta vle vini jwenn menn, sa w panse, menn? Monchè, m rele w vin la, monchè, m bezwen w anpil la, patnè m, pou kesyon de bagay fondasyon m nan, menn. Sa k pase menm? Esplike m non. Monchè, ou konnen fondasyon mwen gen Ayiti a, Fondasyon Toussaint Semence de Jésus Christ. E bon, m ta renmen jwenn ti èd e m konnen w gen anpil kontak, zanmi m. Ou konn sa pa pwoblèm. Di m nan ki sans ou ka ede m. Bon, pou mwen menm, ou konnen mwen menm avè w depi lontan nou zanmi. E se vre ou konnen m gen anpil kontak. M panse, nan nenpòt sans ou vle a, m panse m ka ede w. Mwen m prè, m prè pou sa paske se bon zanmi m ou epi travay w ap fè a, se yon travay ki estrawòdinè. Paske pa tout moun ki fè l, ki chwazi ede moun ki nan nesesite. E mwen depi m wè yon moun ap fè travay sa, m tou prèt pou m kanpe avè w, m tou prèt pou m ede w. Kèlkeswa sans lan, m ap ede w. Mwen konte sou mwen. Ok zanmi m. E bon, di m non, ou pa ta vle bwè yon ti chanpay, osnon yon ti koka? Bon non, pa gen pwoblèm. Ou mèt ban m yon ti dlo sèlman. Ah monchè, fò ta ka manje yon bagay lakay mwen monchè, yon ti Lè m tounen ankò, pase ou konnen fò m vin wè w ankò, e bon zanmi m ou ye, n ap toujou pale, n ap toujou. dyaloge nan telefòn, m panse m ap gentan. Men ou mèt ban m yon ti dlo sèlman, paske m gentan anfòm. Mwen, ban m rele pitit fi m nan pou l pote yon ti dlo a pou ou. Dakò. Rosa! Papi! Vin pote yon ti dlo pou mesye a pou mwen, tande, pou zanmi m nan. Bon patnè m nan. Dakò cheri, dakò. Ok, pitit fi m. E apre sa, kòman bagay yo ap fonksyone menm? Bonswa. Bonswa, kòman ou ye? Ça va. Mèsi. Fòm. Bon, ou konnen jan bagay yo ap fonksyone, jan yo ye. N ap gade san pran, epi sèlman n ap chache pou nou wè si n ta fè tout bagay yo nan bòn e di fòm. Ebyen se sa bon. Zanmi m panse ou mèt konte sou mwen. Ou gen telefòn mwen. E mwen m gen telefòn ou, m ap rele w. Epi m ap ba w èd pa m. Epi m ap ede w jwenn plis kontak tou. M ap kontakte plis moun tou. Epi kèlkeswa jan sa ye, m panse tout bagay ap oke kanmenm. Ok zanmi m. Dakò, respè. Respè, pa gen pwoblèm. Ye baz baz, sa k ap fèt menm? Monchè, ou menm ou kwè nou tounen kwaze ankò menn? Nou kwaze nou pa wè menm non, sa k ap fèt menm? Chaje menn, ou konnen nou poze n ap swiv. Monchè wè nou pa wè pwoblèm wè afè kowonaviris la k fè nou pa wè, ou konnen nou pa vle moun pran lari. Maladi sa tèt chaje pa tout bò menn. Tout bò menn, tout bò menn. Chaje menn. Sa k ap bay menm. Pa janm di m anyen ankò menn an pasan. Ou pa janm di m anyen depi ti fanfan ankò. Ah bon ou konnen. Esplike w pase akoz de lari a nou pa pran, ou pa wè nou oblije poze nan kay la, sa fè m poko manmzèl men m ap sòti kanmenm. Brezil pa osi fasil menm menn. M konprann. Men pwoblèm gen, ou konnen fanm Brezil gon pwoblèm depi ou wè yo, depi w pale avè yo, yo sou te Tèt chaje pou m byen di w, m te kwaze a yon baz. Li di se pa mwen ki te peye paspò pou li baz. Sa vrèman. Tèt chaje. Chaje menm. Pwoblèm wi frè m. Apre sa mwen m ap pran chans mwen kanmenm, si m bon m bon. Ou konprann? Pran chans ou men li pa osi fasil pou ou non. Yo, jan yo di m papa fanfan tèlman move men chak. Nèg sa, Joël la, Joël Joël nwa sa, e konnya kè l nwa tou wi. Men li fanfan menn. Mon pè, m te ka di w, pran chans ou pase gen anpil nèg ki dèyè l nan moman an la. Bon, m ap mete jènjan m deyò, m pran fanm lan men, ou konprann, menm ke papa ba, depi fanm lan renmen w baz, pa gen afè paran pral bay pwoblèm, li pa renmen avè w non frè m. Si w pa bon zanmi m ap tchip sou ou wi. A wi, ou se yon nèg ki djòlè frè. Ou pa ka toujou patnè pa w frè m, ou konprann. Ok. Men m prale pase pa m, n ap pran yon lòt fwa ankò. Sa k tonbe m ap fè w konnen tou, ou konprann. Pa gen pwoblèm frè pa m. Monchè, pou byen di w, vi Brezil lan, bon, m ap di aletranje menm, men sof ke ou konnen se Brezil n ap viv. Ok, m konprann. A vle di, ou konnen, depi w p ap travay, se lè sa a ou pran tout kalite imilyasyon. W ap wè moun nan, li byen, li byen akeyi w. Li byen akeyi w, menm si li mèt matant ou, paske moun yo toujou sansib pou bil nan men. Pou de twa jou moun nan akeyi w? Wè, pou de twa jou. Men apre sa, se pa konsa l ta dwe fèt. Paske nan lavi w gen 10 dwat, chak pa menm, chak. Chak gon longè diferan. Chak gon longè diferan. E sa k fè, anpil dèfwa lè w gen dwa moun nan pwòp fanmi w, lè w wè li vin bò, ou vin bò kote l, olye pou l ta akeyi w, ou tande moun nan kòmanse plenyen, li di w konsa men, e bil li ap monte, yon pakèt pwoblèm. Monchè, peyi etranje a menn, yon bagay konplike vre wi papa. Monchè! Yon bagay konplike vre wi menn. Men kòman w viv menm, di m non, kote w ye, kote w ap viv kounya la? Nan ki vil, nan ki zòn ou ye la menm, di m non. M konnen nan vil Mandagual ou ye a, men nan ki zòn w ap viv la, nan ki, mwen menm se Esplanada m ye, Esplanada. Mwen menm m rete nan kitchen nan. Ah ok ok, men a kiyès w ap viv kounya? Mwen abite. Monchè mwen ap viv sèl menn. Ah ok, ou menm sèl? Wè, mwen menm sèl menn. Men m mèt vin jwenn ou menn, sa w panse? Non, si se pou w vin jwenn ou, vin jwenn mwen monchè. M mwen nan yon kay ki gen yon chanm a vid. E mwen m k ap viv sèl. Ou se patnè m monchè. Ou konnen m pa ka pa. Pral gen bagay menn. Ou konnen m pa ka pa resevwa w menn. Sa k gen menm? Poze, pral gen bagay, m ap vin jwenn ou menn. Ah monchè, depi w wè m di w ap gen bagay. M ap panse, m ap panse sou sa. M ap panse sou sa. Monchè, sa w konnen k pase la tou menn. E lè nou deyò peyi a menn. Ok. Nou ti jèn menn. Avni nou sanse près gaspiye. Ok. Paske lè nou ap gade nou kite peyi nou. Ok. Olye pou peyi an ta pi bon. Ok. Se pi mal l ap vin pi mal. Monchè, san dekoupe pawòl ou kòm w ap pale ansanm avè m menn, Kisa l ye? E patnè m ou ye, menm mwen travay isit Brezil bay se yon bagay kòmsi ou pa reyalize anyen menn. Ou mèt travay pou ti monnen an, ou peye kay, ou peye kay, bil dlo, kouran, ou sa m vle di w lan? Ou depi ou kite Ayiti, tout moun gen espwa sou ou. Menm yon zanmi ou gen, m pa bezwen di w pou fanmi w. Tout gen espwa sou ou, ou sa m vle di w lan? E mwen m vin la baz m poko fè anyen. M poko nan okenn aktivite non zanmi m. Ban m di w ankò. M pa wè moute, m pa wè desann. Men m manje, m bwè. M pa satisfè. Defwa m konn rete m ap kriye paske m pa wè ki vle di, m pa wè ki vle di m se yon nèg. Ki vle di m viv laj. Ban m ba w reyalite a. Anpil dèfwa, lè w isi, moun Ayiti an, li toujou konnen w ap byen pase. E poutan, Konnen l pa konnen. E poutan, w ap pran imilyasyon, w ap dòmi ta, w ap leve bonè. Epi lè w tande moun nan rele w, li di w se volonte w pa genyen. Monchè, volonte w pa genyen. Epi konnen l pa konnen. Frè, dèfwa w konn bezwen menm yon, kòman, sentavòs la, sentavòs la. Ou konn bezwen l ou pa ka jwenn li. Gade misye. Ou pa genyen. Pase ti kòb la w touche a, ou gentan ap panse pou kay la, ou gentan ap panse, ou sa vle di w non? E fò w voye bay moun ki Ayiti, sa, ou sa vle di w non, aleksteryè. Bon. Pwoblèm. Ban m ba w bagay ki pi bon toujou. Nou menm isi, nou ankò, nou ankò pi mye. Ok. Paske Ayiti, ou pa tande pri yon ti sak diri? Monchè, ou pa di anyen la. M gen, monchè, m toujou fè nouvèl. Sa k fè m mal la ankò, jan peyi a ap fini la an Ayiti, kowona a, epi tou, ensekirite a, prezidan an vin vote yon vye lwa la zanmi m. Kòm ou pa konn toujou fè nouvèl, yon vye lwa la zanmi pa m. Mama Madivin bonè. Monchè, n a pale tande frè m, n a pale tande zanmi m. Ebyen, n a pale, ok. Bagay sa tèlman anpil, men nou kote pou n ta. N ap pale sou sa. Pou nou ta chita menn pou n pale de dosye sa menn. Deba sou sa, ok. Ou wè, m santi m tris menn. M santi lè m wè m ti jèn konsa. N a pale menn. M wè avni nou, avni nou ap gaspiye. Mwen m pa pral Ayiti non zanmi m. Enben, si w pa prale, jan peyi sa ye la, si w ta pral Ayiti, monchè, ou ta pi fou toujou. Enben ok. Enben, n ap pale. Enben ok baz, mwen respè. Dakò? Ok. O sa pitit. Kòman nou ye menm medam? Oh, oh, nou la sista. Nou vin chache w la nenpòt 2 fwa la nou pa jwenn ou. Mezanmi medam se pa fòt mwen non, m gentan met rad sou mwen, m te sòti avè nou, akoz m potko di papi m ke m tap sòti avè nou epi menm moman map pran valiz mwen pou m sòti li di m lap pati avè m ki fè m tou oblije sòti a papi m, men m ta pral rele nou pou nou sòti a men nap sòti kanmenm wi. Nap sòti. M pa blo nou, nap toujou sòti baz. Tèt chaje, granmoun yo e konsa yo ye wi pitit. Pa gen pwoblèm, nap toujou sòti a dakò. Nap sòti, nap sòti kanmenm. Konnen granmoun nan e konsa l ye bagay, ou konn se granmoun li ye, li di lap sòti avè m, m oblije kite pano m atè, men m konnen map rele nou. Pitit Bondye m pou m fon ti sòti a zanmi m, vòlè pou m vòlè sòti wi. Ah granmoun nan kòmanse ap bay pwoblèm wi. Ah granmoun yo ap bay pwoblèm wi menn. Ebyen nou kontinye sòti non. Nap kontinye sòti sista. Ebyen dakò, nou sòti. Ebyen ok dakò, pa gen pwoblèm.